di bonjou avèk tout moun k ap gad videyo sa. Mwen se Pwofèt Bèje Modèn. M ap di avèk tout jèn fi, jèn gason ki gen zam ilegal nan men yo. Mwen menm Pwofèt Bèje Modèn m ap di yo sa, pou yo fè yon revolisyon, depoze zam sa yo ba lajistis. Depoze zam sa yo ba lapolis, ke chak jèn gason, jèn fi ki gen zam nan katye popilè, nan Petyonvil, nan Dèlma, nan Kwadèboukè, nan Kwadèmisyon, lavil, Vilaj de Dye, Site de Dye, Site Solèy, Dèlma 2, Belekou, m ap di nou frè m ak sè m yo, an nou depoze zam sa yo bay lapolis avèk lajistis. Nou di twòp san koule nan peyi a, twòp gè fèt nan peyi a. Ke ni je nèf, ni je pèp, ke chak jèn gason, jèn fi ki gen zam ilegal nan men yo, ki t ap fè gè antre yo, se pou nou depoze zam yo bay lapolis epi mesye an nou fè tèt ansanm, an nou fè yon solidarite pou peyi a kapab avanse, pou timoun yo al lekòl, pou moun yo kapab ale travay, pou moun ki yo ka al pran swen lopital, pou gen lasante nan peyi a. Men tout fwa gen zam k ap tire, poto poto, moun ap mouri, ap genyen vye bagay k ap fèt, gen plis soufrans. Nou pa vle onkenn vye imaj parèt devan nou. Nou di mesye, peyi a twò rich pou l ap pase mizè. An nou met tèt ansanm. N ap di avèk lapolis, pwoteje e sèvi, pwoteje. An nou fè yon tèt ansanm avèk solidarite, avèk pèp la. An men mesye, pou nou kapab bay peyi a yon bon jan jarèt. E n ap di avèk premye minis Ariel Henry, li lè li tan pou fè eleksyon paske peyi a se yon nouvo fiti prezidan, senatè, depite, kazèk, delege, majistra, li bezwen minis, premye minis pou Ayiti kapab avanse vè lavan. Nou di avèk tout moun ki di Ariel Henry prale, n ap di nou li pa prale, l ap fè eleksyon. Eleksyon, n ap mande avèk KEP pou fè yon eleksyon nòmal, yon eleksyon ki genyen sa k rele santiman, yon eleksyon pa gen visye, pa gen vòlè, amen pou nou bay jan bagay la mande, jan lwa mande, sa moun nan vote a se li menm pou l wè. N ap di a KEP a, bon travay, bon kouraj, ke Bondye beni nou. N ap di avèk chak frè e sè nou, silvouplè, pwofèt Bèje mande nou, depoze zam paske nou gen fanmi, nou gen pitit, amen pou nou kapab lib, pou nou travay, pou nou manje byen. Nou bezwen edikasyon nan tout peyi a, nou bezwen lekòl pwofesyonèl nan tout peyi a, nou bezwen lopital, lasante, doktè nan tout peyi a, nou bezwen elèv lekòl yo antre nan lamedsin oswa antre nan fakilte al aprann sa yo gen bezwen nan tout peyi a. Nou bezwen lòt peyi, lòt nasyon respekte nou, ba nou valè. Nou bezwen tout dyaspora ki gen 5 an, 10 an, ki pè Ayiti, ki pa vle antre Ayiti, anmen mesye avèk lapè n ap fè yo, anmen pou yo vini, pou yo konstwi ba, restoran, market, pou yo konstwi sa k rele Sogebank, Unibank, pou yo fè transfè, pou yo konstwi lekòl, pou yo konstwi wout, pou yo fè kay pou malere k pa kapab yo. Silvouplè, mwen menm Pwofèt Bèje Modèn m ap di nou, mwen fini la, nou vle lapè. Nou di aba dechoukay, aba kidnapin, aba vyòl, aba asasinay, aba touye moun, aba wout bloke, aba kraze vit machin brile, machin brile. Nou di mesye, ann fè men nan men pou n avanse avèk peyi a. M ap di avèk frè m yo ki di peyi a ap bloke, mesye, lè nou bloke yon peyi, nou bloke malerèz yo, nou bloke elèv lekòl yo, nou bloke moun ki ap travay nan faktori yo. Mesye silvouplè, an nou met tèt ansanm pou n avanse a peyi a. Epi n ap di premye minis Ariel Henry pou l kòmanse fè eleksyon paske peyi a bezwen eleksyon. N ap di avèk Babekyou, n ap di avèk Ti Lapli, Izo, Lanmò 100 jou, n ap di a Iska, n ap di a tout moun, silvouplè mesye, ann fè tèt ansanm, ann fè inyon, fè lafòs pou Ayiti avanse vè lavan paske peyi a li bezwen chanjman, li bezwen tèt ansanm. Lapolis, sèvi e pwoteje, fè yon bon travay nan peyi Dayiti, sispann arete moun pou san bezwen, sispann touye moun pou san bezwen, epi prizonye yo arete yo ki pa ka pase devan jij yo, mwen menm pwofèt Bèje Modèn, mwen mande pou prizonye sa yo pase devan jij pou yo kapab tande yo, sa k pou libere pou libere, sa k pou kondane pou kondane. Ke Bondye beni w, Ayiti pou Kris, Kris pou Ayiti. Ayiti p ap peri paske gen moun Bondye toujou k ap priye nan peyi a. Ke Bondye beni w.